Hola tout moun k ap gade videyo sa, mwen swete w byenveni sou chanèl mwen an. E jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kote ke nou wè tit lan, e se de sa mwen pral pale nou jodi a. Men anvan m kòmanse, m ap mande nou abòne ak chanèl mwen an si w poko fè sa. Pataje videyo m yo a chak fwa ou wè yo, menm si ke l pa itil ou menm, ou pa gen bezwen l, men pataje l, yon lòt moun, yon lòt konpatriyòt ap gen bezwen l. Ok, epi lè w abòne, e aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn lè m lage videyo. Tanpri, fè sa pou mwen, m ap di w anpil mèsi davans. Kòm nou deja wè tit videyo m nan, jodi a mwen vin pale nou de IFE laboral. Kisa ki IFE laboral? Se yon bòno e prezidan an bay pou moun ki fèk jwenn yon travay nan moman pandemi an. Si w te pèdi travay ou, ou fèk jwenn yon lòt travay, e ou ap enskri nan IFE laboral lan, si w se yon fi, y ap ba w 250 000 pesos. Si w se yon gason, y ap ba w 200 000 pesos. Ok? Kijan w ka jwenn li? Se jwenn yon nouvo kontra, epi tou postile nan sit sa ki se SENSE, Subsidio al Nuevo Empleo, oubyen w ekri IFE laboral epi paj lan ap tou moute jan w wè l parèt nan ekran an. SENSE, paj SENSE ap tou parèt, ok? Epi, kisa w ap fè? W ap annik klike sou li, w antre sou paj lan, epi m pral montre w sa talè, epi pou w ka postile. W ap bezwen kontra a nan men w, epi pou w ka fè foto kontra a, tout bagay, paske y ap mande w li pou w voye l ale, tou sa. Ok? Kijan w, si w nan yon travay, si w nan yon travay, e menm si w nan travay lan, depi yo pa gon yon kontra ki fèk ba ou, ou p ap kapab jwenn li. Ok? Se moun ki pa t ap travay, oubyen ki pèdi travay yo, ki jwenn yon nouvo kontra epi ki ka jwenn kòb lan. Kijan ou ka jwenn kòb sa? Li kòmanse depi an out, e kontra dwe kòmanse depi out jiska desanm. Pa egzanp, si yo kòmanse peye an oktòb, ou jwenn yon kontra an oktòb, ou postile an oktòb, si yo t ap bay 4 mwa, ou ap jwenn 3 mwa. Si yon mwa gentan pase, yo gentan peye yon mwa deja, ou menm ou vin enskri an reta, w ap jwenn 3 mwa. Si ou vin enskri an novanm, si ret 2 mwa, w ap jwenn 2 mwa. Sa vle di mwa k pase yo, yo p ap ba ou l menm jan a lòt IFE a. Non. Mwa ki rete nan peryòd ou postile a, mwa ki rete yo, si ret 2 mwa, y ap peye w 2 mwa. Mwa k pase yo pa konte. E ki kontrè avèk lòt IFE a, e ou ka fè apelasyon, yo, si gon 3 mwa k pase, yo ba w yon mwa, yo ba w 2 mwa, men sa pa konsa, ok? M kwè IFE laboral la gon dire de 4 mwa. Pou le moman, m pa konnen si y ap pwolonje l, petèt, men li gen yon dire de 4 mwa, je crois, ok? Pou n postile, nou prale rapid pou videyo a pa long. W ap annik moute, kòm mwen menm mwen tou sou Google la, w annik klike la. Epi tou, menm jan m di w lan, ou ka ekri Subsidio al Nuevo Empleo, oubyen ou ekri IFE Laboral, l ap moute, oubyen ou ekri SENSE, l ap moute. Epi tou, y ap ba ou, e paj lan ap moute konsa, IFE Laboral, epi kote an wouj lan ki make Postular al IFE Laboral, epi ou klike sou li. Epi tou avèk Clave Única, ou klike sou Clave Única, e ou konnen tout tramite yo se Clave Única, si w pa genyen, bat pou fè l. Epi tou y ap mande w RUT ou, w ap mete l. Epi tou, w ap antre clave a, ok? Ok, mwen antre li. Epi w ap kontinye. Ah, RUT la pa bon. Mwen bliye yon chif nan RUT la m pa mete. M al remete l. Ok, mwen mete li. Lè ou fin mete clave a, ou voye l ale, l ap parèt konsa, ok? Kote k make postular, w ap annik klike sou postular. Epi tou l ap montre, l ap montre konsa. Jan w wè yo ban mwen l la, mwen menm mwen enskri ladan l, se sa k fè. E sa, yo di m, yo wè m gen yon postilasyon deja, tout sa, ok? Men m ap montre w pwosesis yo paske m pa ka postile ankò. La y ap mande w enfòmasyon de travayè a. Ki se ou menm, ki se la w ap mete RUT ou, kòm ou antre. Eskize, kòm ou antre avèk Clave Única, premye enfòmasyon sa yo ap tou la. Non ou, RUT ou, l ap tou monte. Epi y ap mande w nan ki rejyon ou ye. Epi w ap klike, ou chwazi rejyon an. Epi tou, ou pran komin nan, ou klike la, epi komin nan ap monte. Ok? Epi la, y ap mande w nimewo telefòn ou an, nimewo ou konnen ki bon. Epi tou la, y ap mande w email ou, w ap bay yon email ki bon. Sa se email mwen. Apre sa la, yo pral mande w RUT moun nan ki ba w kontra. Epi nan kontra, w ap jwenn RUT lan, RUT chèf ou an, w ap mete l la, w ap mete montan an ke w ap touche an la. Epi tou, y ap mande w ki tip de kontra, lè w klike sou li, y ap di w, si endefini, w ap pran endefini. Si se yon kontra 1 mwa, 2 mwa, w ap pran fijo, obra o faena. Paske si l pa endefini, se premye opsyon an pou w pran, ok? Apre sa, y ap mande w dat kontra. Dat kontra a kòmanse. Apre sa, la, y ap mande w dat l ap fini. W ap mete tout. Apre sa, la, kote yo di w chwazi un fichier, se foto kontra a ou pran, epi tou ou mete l nan fòma PDF, epi tou ou klike kote ki di chwazi un fichier a, epi tou ou ale nan téléchargement, epi tou ou voye foto an ale. E m ap fè yon videyo pou m montre w kòman ou ka voye yon foto ale an PDF, paske anpil kounye a, lè yo mande w yon dokiman, yo di w bay li an PDF, an JPG, an JPEG, etc. Ok? La e foto kontra w ap mete la. La, se fòm de pèman yo mande w. Kijan pou yo peye w. Ki bank. W ap annik pran Banco Estado, klike la kote make Banco Estado a. Si se Banco Estado, w ap pran Banco Estado. Si se Scotiabank, Banco de Chile, BCI, etc. W ap pran sa ki koresponn avè w la. Epi, si se Banco Estado ou pran, y ap di w ki tip de kont. Si se Cuenta RUT, w ap pran Cuenta RUT. Si se Cuenta Corriente, w ap pran Cuenta Corriente, Ahorro, Vista, etc. Ok? Tout depan de bank lan, ok? Si se Banco Estado, ou ka pran Cuenta RUT. Si ou gen Cuenta RUT, si ou gen Cuenta Ahorro, ou pran Cuenta Ahorro. Si ou gen Cuenta Corriente, ou pran, etc. Epi tou, ou di Cuenta RUT, epi RUT ou ap tou moute la otomatikman, ok? Epi la, apre RUT lan, w ap wè ti kare sa, w ap klike sou li. Ou met ti flèch lan. Ou met ti flèch lan la, epi tou, ou anvwaye solicitud la, ou voye l ale. Epi tou, y ap di w, ok, mèsi pou postilasyon an, yo resevwa l, e blablabla, epi y ap voye yon email ba ou pou yo di w yo resevwa l, etc. Ok? M panse nou konprann, m pa ka voye l ale, m montre nou tout demach la. Sèl voye ale an m pa montre nou, ok? Paske m fè l deja. M espere ti videyo sa te itil nou. Pataje l silvouplè, abòne ak chanèl mwen an silvouplè, pou nou ankouraje efò m, e m ap pote anpil lòt videyo pou nou. E m panse n ap rewè nan yon lòt videyo. À la prochaine, bye!